Johnny, al dèyè kou foumi a pou demwazèl la. Wouy, tèt mwen ap fè m mal grann. Tanpri, al dèyè l pou mwen. Ey, pa frenk ranse avè m, al dèyè l pou demwazèl la non, ou pa wè se li l vin chache prese prese. Pitan mo, sèl sa m ap di w nan lavi a fò w pran prekosyon. Menm mwen pafwa, nan lavi sa m vrèman desi. Mwen leve Johnny, papa l ak manman l mouri nan tranblemandetè. John ne ak Wadlèn. Men pitit, pou m di w laverite. Antouka Lòvens, tout sa se ou k koz li fèt. Se ou k kite lanmou begle je w. Men manmi, se pa t yon kesyon de lanmou, se te yon kesyon de vi. Si m pa t kouri fè sa, Daline te ka pi grav. M vrèman dezole manman, m pa konn sa pou m fè. M konn sa w pral fè Lòvens. M ap voye w deyò semèn sa, pou w ka al enskri nan yon lòt lekòl pou w konpoze. W ap tou rete andeyò jouktan ou fini. Men konkou mwen yo wi Daline, ou fè m ye? Li pa moun non, ti Sèso pa moun. Chak tan m pale l li rantre nan kay la ak yon fi. Pafwa se tèt kwòt, pafwa se tèt bokit penti. Men kiyès ki ti Sèso a? Men konkou mwen yo wi Daline, ou fè m ye? Grann, m ap vini, m pral kondwi Daline, m ap vini kounya. Loven, se ou? Kijan w ye? Se direktè Gordon. Pou m di w Lovens, m vrèman dezole, paske m te pran yon desizyon san apwofondi sou ou ban m yon gwo leson. Lè ke mwen t ap travay sou disiplin lekòl la, m pa t wè okenn danje ki te prezante ladan yo. Ou menm, ou fè m wè ke disiplin nan pa kenbe. Ou vyole youn pou sove yon vi. M retounen sou desizyon an, men pou evite tout soupson, w ap retounen lekòl la lòt semèn, oke? Mèsi gason pa m. Waw oh mèsi anpil wi mesye Gordon mèsi anpil wi dirèk. Se ou pou m di mèsi Lovens koz ou sove lavi Darline. Dan, ou genlè ap kriye bbe. Wi kè, a chak fwa m panse a nou, m pa ka kwè se dènye moman n ap pase ansanm. Kouraj mon amour, pa respire pa vle di mouri, paske pandan tout lavi m pa t santi m t ap viv, jiskaske mwen rankontre w, se kòmsi si mwen te fèt de nouvo. Cheri pa bliye non, doktè te di pou vin gade tèt ou akoz de kansè a. Ok, m ap fè sa pita. Kounye a sa se lè pou kale m bebe. Ok manmi. Bonswa waw gadon bèl ti gengeng. Oh gason m kijan w ye ou te konn vin la tou? Non premye fwa wi. Oh men kòman w fè konnen se la map travay? M jis wè solèy la plis briye sou zòn sa la, m jis di se pa ou ki la? Ah ou menm, ou toujou ap fè blag. Ou kite bibliyotèk anba, di m non. Wi, se la e se mwen yo nonmen an tèt. Oh felisitasyon, mwen kontan sa pou ou. Mèsi. E mwen ap jwenn kèk liv dokimantè la pou m li. ap jwenn wi. E Lovens, men jodi a madi, gen lekòl, epi w pa ale, sa k fè sa menm? Non, m te leve malad maten an, m pa t ka ale. Se talè a m fè mye epi m vin la. Ok, epi kounye a tou, se dokimantè ou renmen li, se pa woman ankò? Ou konnen, pafwa fò chanje e eseye de nouvèl choz. An palan de sa Dayonda, m gen yon kesyon pou ou wi. Si pa aza ta gen yon richès, li pa pou ou non, men ou menm, ou reyalize tout bèl bagay ou t ap fè avè l si ou te posede l. Poutan, gen yon lòt li menm, li tonbe anba men l, li pa bezwen l, li jis vle pou l pwofite l epi aprè pou l lage pye l, kou l fini. Sa w t ap fè? Bon, kòm se pa richès mwen, m te ka pa rantre pran l ak fòs, men mwen t ap pase pa nenpòt mwayen pou m reyisi rèv sa e fon bagay de byen ak richès sa, san vèse san, ni anba kòlè. Waw, merci beaucoup. Johnny kijan w ye? Ou te byen dòmi? Wi Darline chérie, e ou? Non bby m, depi yè m ap reflechi avèk yon bagay. Kisa Darline chérie? Di mari w non. M vrèman dezole pou papa w ak manman w. M pa t konn si se nan tranblemanntè yo te mouri. Wi Darline, e te konsa wi. Men gon lòt bagay ankò wi Johnny. Oh, e vre? Kisa l te di w? Grann ou ap pale m de yon ti sè so li leve ki vrèman vagabon. Kisa l te di m ankò? Wi, li di m tanto li antre ak tèt kwòt, tèt bokit penti anndan kay la. E kiyès ki te di w la cheri? Yon ti sè so li t ap pale m, men li pa t gentan di m plis non cheri. Men kiyès sa? Oh an, ti sè so, on kouzen m wi. Grann mwen te mete l deyò, paske l te vrèman vakabon. Se li k te rele ti sè so a. Tout pale m te konn pale l, li pa t janm vle tande m. Kounye a, grann mwen voye l nan peyi l. Mesye wo, ou wè grann mwen manke blo m, bon kounya si m pat gentan parèt, li tap di se mwen menm ki ti sè so a wi. Antouka kounya fò m evite Dany vin lakay la wi, paske si m kite l vini, grann mwen ap fin rakonte l tout istwa a nèt. Mesye wo, pou valè ti kokoye m konnen m kase anndan bout kay lakay la, pou Wanda ta devwale tout ba Darline, humm m tap resi mouri. Oh, se pa Neisha ki devan la? Oh, Neisha, kijan w ye? Byen wi. Konsa Neyou, ou pa menm mande men mwen menm? Ok, e mwen menm? Oh, e pa te konn fè blag tou? Ey, Neisha di m non. M ap devwe la. Bye. Oh, ok, bye. Dan, ou twouve m bèl? Di m non. Mwen te mèt te avèg Rosa. Depi sou ti vwa w, m t ap deja wè s on ti zanj ki sot nan syèl. Ah, m santi m diferan. Doktè pa t dwe di m fè sa, Dan. Ok cheri, m ap vini. Ou konnen se mwen ki an tèt ba vèmèy la, fò m al gade kijan moun yo ap fonksyone. Ok cheri. Bonjou Dany, kijan w ye, ou byen? Wi, n ap gade wi. E ou menm, ou byen Daline? Ah, m pa fin anfòm Dany. Mwen gen plizyè jou depi m pa wè Lovens. Oh, kounya Daline depi w pa wè Lovens, ou santi w pa byen? Non pa sa Dany, jis kè m vrèman fè m mal pou li depi aprè sa k pase a. Mèsi anpil wi Daline pou ti djòb sa w te fè m jwenn nan. Zanmi m nan lage kounya. Nenpòt pwoblèm ou gen, pa ezite mande m èd. M ap fè tout sa m kapab pou m ede w. Mèsi anpil Dany. Mèsi anpil wi Dalounda. Ok m ap tann ou. M M ap vini apre demen. O, nan aprè midi. Ou kite lòt chanm vid? Wi, ou p ap gen pwoblèm pou sa yo. M vrèman dezole, Marvens. Wi, Dalounda, m reziyen m, se konsa, se lavi. Men Ida, bagay yo difisil vre wi. M konnen Johnny, men ou dire twòp. Nan mwa sa fò w fè tout bagay pou fin bo sou Daline. M anvi sa plis ke tou. Jwèt sa dire twòp wi. Pandansetan cheri, m gentan gen yon mwa depi manm mwen yo pa fè egzèsis wi. Aa, ou konnen avè m ou p ap manke sa Ida. Pase tcheke m pita lakay la. Grann mwen p ap la non, li pral nan sèvis. L ap vini jis bò nevè. Alo Johnny, kòman w ye? Byen wi, oh Jasmine, m pa tande w menm non. Bon antouka, m panse s on dènye fwa w ap tande m wi. Oh, kòman sa Jasmine, ou te pran kontra a dyab, ou pral mouri? Non, demen m ap retounen Jeremi, e nou ka pase anpil tan je n pa janm kwaze. Bon, ok, sa vle di nou rete sèl aswè a? Kòman sa Johnny, sa w anvi di la? Non, m te jis panse ke nou ka rankontre pita. Jis pou yon dènye fwa, ok? Paske se ap yon dènye fwa cheri. Fò n onore jou sa. Oh, e grann ou Johnny? Pa enkyete w pou sa. Grann mwen p ap la. Li pral nan sèvis legliz li a. N ap gen tout ase tan nou. Ok cheri. Bon kounya Johnny, ou gentan bliye si w t ap manyen manm mwen pita wi. Humm, gason! Ah cheri, sa s on ti vèy dènye lè a ne pa rate bou. Ou menm, m ka chante antèman w nenpòt jou. Poze w non cheri, oh oh. Dan, ou poko janm wè Lovens toujou? Mwen pral lakay li pita wi Daline. Oh tanpri Dan, m ap ba w ba l yon nouvèl pou mwen. Ki nouvèl? Voye yon bon nouvèl wi. An Dan, ou sou blag? Di Lovens pou mwen n ap rankontre samdi sou pak la, m ap gentan di w lè a oke. Dakò Daline, m ap fè sa. Oh, e kòmsi m tande telefòn Luc la ap sonnen nan kizin nan. Bon, ban m al gade. Wi alo? Oh, manmi cheri kijan w ye? Byen wi Darline chérie, ou etidye, ou manje mon amour? M fè sa yo wi manman, ou manje? Wi pitanm, m ka pale ansanm avèk papa w? Ok, m ap pote telefòn nan pou li man. Bonswa Dalounda. Bonswa mesye, ou byen? Wi, bien sûr madame Luc, et toi? Byen. Bon m rele w la se jis pou m pou ka ede m wi, m pa konn si nan semèn sa ou gen ase tan lib. Kanmenm, depi se pou ou m ap kreye tan. Mwen gen yon lanmò m prale, yon vèy. Ou sonje ex mwen an, Marvens? Cheri, ex ou mouri. Chante rest in peace epi w fini. Luc kontwole w, ou pa gen pitit fi ou menm, sèl pitit fi a li genyen wi li mouri. Oh, dezole, ki laj li te genyen? Kijan l fè mouri la? Li te gen 18 lane, li mouri pandan l al benyen nan lanmè. Darline ou tande? Tande? Pou lanmè m ap pete fyèl ou. M defout a ou al nan lanmè san otorizasyon nou. Ah Luc, poze w non. Ok Luc, m bezwen pou al kondwi m paske kote a yon ti jan lwen e m ap tou dòmi nan vèy la. Marvens di m ap jwenn chanm m p ap gen pwoblèm sa yo. Marvens di w ap jwenn chanm. Dalounda, ouvè je w non. Antouka, m p ap dakò sa k rive Melissa rive w tou non. Men Luc ki koze sa yo w ap pale la? Moun nan an dèy pitit li mouri w ap pale de kadejak. Nan lavi sa, fò w toujou pridan wi. Si w anvi dòmi, m ap dòmi avè w tou Dalounda. Kisa? Mwen avè w nan menm chanm? Mieux vaut ou dòmi avèk mari w ke w dòmi avèk yon ex ou wi. Ebyen oke Luc, m ap vin la demen a 5 è. Men papa, ou pa di m anyen non, m pa prale mwen menm. Kounya, se ti plezi m ak Dalonda ou bezwen gate wi. Men kòman sa papa? Darline, ou ase gran pou dòmi pou kont ou oke, m ap vini demen maten. Epi ankò, se pa Milan m pral fè deyò. Oh oh. Oke papa, m ap eseye wi, men mwen pè. Wi cheri, men kiyès k ap dòmi avè w? Okenn moun non, papa m di mwen ase gran pou m dòmi pou kont mwen. Eh baby, di m non, sa w panse si m vin wè w? Ou menm Johnny, ou p ap kite, ou toujou bezwen rankontre. Degaje w Johnny, kou w koupe pa sou kont mwen. Non bebe, pita se lèv ou m ap vin manje. Anfen Senyè, m ap resi fini ak konba sa. Jodi a m ap resi bon sou Darline wi. Sèl mwen ki konnen sa m pral fè l. Grann, mwen rantre wi, kijan w ye la? M pa pi mal non. Men Johnny kilè w ap resi manyen yon liv? Di m non. Pita m ap travay wi grann, m pral bay tna avèk kèk elèv. Bon sa w anvi di m la? Sa vle di ou p ap dòmi nan kay la aswè a? Wi grann, m ap tou dòmi kay patnè nou pral travay la. Johnny, si w konnen se nan fanm ou prale, ou te mèt vini a dizè, onzè, m p ap ouvè pou ou non, w ap dòmi nan lari a. Se nan demen maten n ap vini wi Wanda. Dalonda, rantre non. Oh, ou bèl wi cheri. Bèl pa mwen, Luc. Ok, ou mache avèk tout bagay? Mwen kite valiz mwen devan, bò pòt la. Ok, sa vle di ou gentan prè. Mwen tou wi, m gentan prè. Sèl Darline ki poko prè. Kòman sa papa? Kòman sa papa? Ou genlè pa konn pawòl tafya. A met rad sou ou tande tifi pou n ale. Humm papa. Bon, m panse rad sou ou a bon. M pa bezwen wè. Ou te gentan gen plan w avèk vye kòk zye pou fè a pou aswè a. Luc pa an so ap Darline konn sa pou di l tande silteplè. Ok, ban m al met rès bagay yo nan machin nan non. Bon, e li fè uitè la wi. Pou plis evite, m ap rive a nevè lòtbò a. Paske m pa vle espante sou papa Darline. M pral met dlo nan flè n aswè a. Oh, e pa tout bagay fèmen, pòt fèmen. Darline! Darline! Kyèt mesye! Sa vle di Darline pa la? Men l te di m l ap ret devan tann mwen. Darline! Darline! Ouff Senyè, sa m pral fè la? Grann mwen te di m si m retounen dizè onzè, li p ap ouvè pòt la. Se nan lari m ap dòmi. Ouh Jezi, mwen pran! Bonjou Lorvens. Darline, kijan w ye? Sa w fè menm? M te vrèman anvi wè w. Mwen dezole pou sa k rive a. Pa enkyete w Darline, vi w gen plis enpòtans ke tout. Mieux vaut sa rive ke m t ap gade w nan yon sèkèy. M vrèman dezole Lorvens. Padone m paske pandan tan sa yo m t ap panse mal de ou. Sa k pase a pwouve m kijan kè w toujou ret gran. M padone w Darline, men m gen de nouvèl pou ou. Youn bon, lòt la pa bon ditou. Pa kisa w vle kòmanse? Di m move nouvèl la avan Lorvens. Manman m di m konsa, l ap voye m an pwovens pou m ka konpoze. E li di m ka tou rete lòtbò a. Oh, tout sa se mwen ki koz sa Lorvens. Bon nouvèl la sèke direktè a te rele m e li reprann mwen lekòl la. Waw! Ou wè ou menm Lorvens, ou p ap kite non. M vrèman apresye w, Lovens. Kick.